Ale non. Hello guys. Ou ap fè twòp. Hello, hello, hello. Kòman nou ye fanatik mwen yo? Nou nan yon ti tounaj lan, se tounaj Le Profiteur. Sa se aktè Le Profiteur. Solo! Solo! Solo, plop, plop! Plop, plop! Le Profiteur, sa se mesye plop, plop. Le Profiteur, plop, Wi. Plop, plop, pa gen solo la, pa gen nèg manchèt la. Sa se plop, plop. Plop, plop li ye. E plop, plop la, plop, plop la pi rèd, wi, sa m di la, plop plop la rèd, wi. Plop, plop la gon jan l ap rive sou moun yo men. Ba yo balans non. Vin pran Taïcha. Ou pa menm gen tèt sa. De Taïcha. Taïcha pa menm gen tèt sòti, menm l ap di m vin pran l nan videyo. Nou se yon grand fanmi, youn respekte lòt. M renmen tout aktè yo, menm jan yo tout renmen m. Sa e manman pa m, manman pa m, baz mwen, patwòn mwen. Patwòn mwen. Christo, Christo, nen an twòp pou ou. Retire nen an. C'est mon fils, Christo. Ou mèt retire nen an, Christo, fanatik yo konn nen an deja. Yo konn nen an. Nazal debare nen an. James. Ah monchè, retire pou yo wè vizaj la non. Misye mete baboukèt. Retire pou yo wè l non. Depi m kot anpil moun, m oblije mete kach nen. Li mete baboukèt. Baboukèt panyòl. Baboukèt panyòl. E bare labèk. Christo, Christo bay miwa. Ou konn nen w deja. Nazal. Bon, ou pa fouti di m wè tout nen w nan. Sa twò piti. Mwen konnen nèg a nazal domito menm. Solo, jan ap lage l la pa bon, Solo. Mwen m gon gwo kapòt nen tou wi, men si m fè l konsa, l ap pwenti. Li pwenti. Ah, gouman apa l la. Nen an pa piti menm non. Se ka kenbe pa nan yon pens. Men wa imajine mwen m fin grandi, m fin gwosi. Se menm nan l fèk kare. Sa vle di, a 35 ans, e sou bouwèt, li ta sipoze pral pot nen an. Nen Christo twòp pou li. Mezanmi timoun, e konsa nou trip lè nou nan tounaj. Bye bye. Lòt aktè yo ap prepare yo, y ap makiye. Nou gen Taïcha k ap makiye. Taïcha poko ka vin parèt nan ti videyo a. Ke l ap rache la. L ap refèt, l ap refòmate. Paske Taïcha poko gen. Taïcha poko. Tèt sòti. Tèt sòti. Taïcha poko met tèt sòti a. Mezanmi.